Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Annie. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen vin pale w kòman w ka fè yon fanm voye. Kòm nou tout konnen deja, se pa tout fanm ki fasil pou voye. Ebyen jodi a m pote kèk konsèy pou mesye yo, kòman w ka fè madanm ou, mennaj ou oubyen moun moun yo voye. Pa bliye mes amours, abòne a chanèl la, pataje l, like, kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse de ti tèt videyo a. E mèsi a chak grenn moun ki deja abòne deja. Mèsi a chak grenn moun deja ki pataje videyo m yo e mèsi a chak ansyen abòne m yo, mwen renmen nou anpil anpil anpil, kontinye pataje videyo m yo, kontinye gade videyo m yo, n ap jwenn bèl bagay sou chanèl sa ki se Annie 509, klike pou abòne si w poko fè sa e ou menm tou k ap gade videyo a la menm kounye a menm abòne a chanèl la, sa vrèman fè m plezi e m ap reponn nou tout kòmantè yo jan m toujou di nou nan chak grenn videyo. Sou chanèl sa, si w fèk monte, w ap jwenn vlog, w ap jwenn prank, w ap jwenn tout kalite bagay. Gade pou wè si w renmen manti. Enben mèsi timoun. Videyo m pote pou nou jodi a se kòman ou ka fè yon fanm voye. Anpil fanm toujou ap plenyen de sa. Yo toujou ap plenyen paske yo pa janm voye. Mwen jwenn sa anpil, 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 anpil. Kote ke fi ap di, mwen menm m pa janm ka jwenn yon nèg ki fè m voye. Mes amours, pou yon moun voye, pa yon bagay ki si difisil ke sa. Malgre nou menm fanm, nou pa voye prèske menm jan ak gason, men nou voye. Ebyen jodi a timoun, mwen pote ti tèt videyo sa pou nou, chita pou gade kisa m pral di w, m pral met prensip sou nou, chita pou gade. Kòman w ka fè yon fanm voye? Pou fè yon fanm voye se yon bagay ki fasil li ye. Ok. Premyèman, ou sipoze renmen moun ou ansanm avè l la. Si w se yon gason, ou sipoze gen yon pwen fèb pou fanm ou ansanm avè l la. E si w se yon fi tou, ou sipoze renmen mari w, mennaj ou, nèg moun yo, kèlkeswa moun li ye a, moun ki nan vi w la, ou sipoze renmen l. Paske, lè nou pa renmen vre a, nou pa gon lanmou vre son enterè, gason an li fèt pou l voye wi l ap voye men fi a li ka ou ka toujou fè bagay ansanm avè l li pa voye menm jan tankou w rantre nan yon kafe ou fè bagay a fi a epi l pa voye paske l konnen son biznis li vin fè pa gen lanmou vre ebyen lè gen lanmou ou fasil pou voye ok sa e premyè rezon ki ka fè yon moun voye se renmen moun nan. Dezyèm sa k ka fè yon moun voye ki byen byen izi, sè ke lè w pral fè bagay a moun sa, ou sipoze benyen, menm si w fatige, menm si patenè la fatige, ou fatige, benyen, klin kò w, mete pòfen, mete deodoran, fè kò w santi bon, gen de seri de ti lwil, yo eksitan, ou konprann? Yo eksitan. Sa se yon pati ki fè moun voye. Sa k fè m ka di w voye fasil, anpil gason toujou di yo poko janm ka wè madanm yo voye, alòske madanm yo voye. Gen anpil fi ki pran fi, yo toujou di paske fanm nan fè m voye. Imajine w pou yon moun fè yon moun voye avèk dwèt sèlman. A dwèt sèlman pou yon moun fè yon moun voye, sa vle di se paske vrèman, si yon moun, yon fi ka fè yon fanm voye ak dwèt, avèk lang, sa vle di li egziste, ou menm ki gen yon gwo tòlbèlang nan janm ou, ou ka fè madanm ou voye byen fasil. Ebyen mes amours, sa se premye kle. Dezyèm kle a se benyen, jan m te di l la. Benyen, klin kò nou, fè kò nou santi bon, raze medam yo, ou konprann, raze, benyen. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan lè w pral fè bagay avèk yon moun, ok. Dèke w fin fè ba, dèke ou kòman ou fin benyen, ou kouche a madanm ou, pale ansanm avè l, alèz ansanm avè l. Pale, di cheri, glise ti mo dou, pale de avni, pou n antre nan sèks, pa kouri fin benyen epi kouri fè bagay non. Kòmanse eksite fi a sou kabann nan, di cheri kijan w ta renmen, kijan w ta vle m ba ou l. Sa se yon pwen ki enpòtan ankò. Ou sipoze alèz avèk moun w ap fè bagay la, alèz ansanm avè l. Anpil koup, Yo nan yon relasyon ansanm, yo pa janm alèz vre avèk moun yo nan relasyon an. Ou konn wè moun yo fè 10 an ansanm, li pa janm ka di mari l m anvi fè bagay, m anvi koupe. Li pa janm di sa. E de pi souvan lè w nan yon relasyon, pa sèlman di cheri m anvi fè sèks. Non, fò w pale kreyòl la nan zòrèy li. Cheri m ta taye, m ta fè yon bon koupe. Ou konprann? M ta fè wouch, m santi rey. Èske w konprann? Ou eksite moun nan. Ok? Sa vle di ke sa se enpòtan. Gen anpil koup moun yo pa alèz vre. Yo, fi a pa ka di mari l m anvi fè bagay. Pou l fè bagay a moun nan, l toujou timid, alòske moun yo gen anpil tan ansanm. Non. Lè sa a, ou limite tèt ou, m garanti w, ou ka fè bagay pou bagay, men ou p ap janm voye vre. Sa vle di ou sipoze alèz a nèg la. Lè nou kouche sou kabann nan, nou fin benyen, nou klin kò nou, ou ka pale a moun nan, cheri, kòman w vle l? Kòman w ta vle m ba ou l? Ou pale nan zòrèy fi a. Se enpòtan anpil fi sansib nan zòrèy. Lè w ap pale, pase men nan cheve l. Ou konprann? Pale nan zòrèy li, fè l santi ke, wouch, ou eksite l. Ou konprann? Pa ni moute sou moun nan boup non. Ou eksite moun nan dabò. Fin eksite moun nan, ou vin fè moun nan santi byen, ou kòmanse fè lanmou ansanm avè l. Ok? Ou fè lanmou, ou bo l, ou konprann? Epi e pa bo mastòk non, ou konprann? Ou fè l dous, ou konprann? Pase fi fèt sansyèl, fi sansyèl. Li difisil anpil, anpil, anpil pou jwenn yon fi ki pa sansyèl. Fi sansyèl. Ok? Epi bo moun nan, ou konprann? Ou kòmanse bo l, karese l, wouch, ou konprann? Kòmanse gade l nan zye, di cheri, ou gen bèl zye. An menm tan w ap bo moun nan, fò w tire tire bouch ou di pou felisite l pou kò l. Ok? Lè sa w eksite fanm nan, ou felisite l, wouch, ou ka file lang nan zòrèy li. Ay, pou fi a fè ti kapris, ou konprann? W ap pase men nan figi l, w ap bo l. Epi, lè w fin eksite fi a konsa, kounya la, lè w byen, byen, byen eksite l, kounya w ka kòmanse desann. Ou konprann? W ap bo l, w ap desann nan vant fi a. Lè w fin desann nan vant li, ou ka antre lang ou nan lonbrit li. Di, waw, cheri, anvan m dekouvri latè beni, men sa m ta renmen. Ou konprann? Toutotan w ap fè sa, pale a fi a. Toutotan, jis pou mete l nan po l, pou fè l santi ke, waw. Epi tou, toujou trete l pou fanm sou kabann nan, toujou fè l santi se fanm li ye. Lò ke w fin fè sa kounye a, anvan w desann, ou konprann, ou karese kilòt la avan. Ok? Kilòt la sou li, si fi a mete bèl ti chemiz de nwi, bèl ti kilòt, ou konprann? Ou karese bouboun nan sou kilòt la, ou karese kilòt la byen karese, ou pase lang ou sou kilòt la, se vrèman enpòtan lè w pase lang ou sou kilòt la, ou konprann? Epi ou ka pran ti kilòt la ankò, ou fè l fè yon fling, epi ou mete l nan fant antre de bòbòt la, epi ou fè yon ti rale l tou piti, ok? Ou fè yon ti rale l, tout sa w ap rale fi a, w ap fè l eksite. Sa vle di w ap fè fi a rive yon moman pou souf li ap koupe. Ou sipoze lè w ap fè lanmou a fanm nan, fanm nan rive yon moman pou l, woy, mete l, m pa ka sipòte ankò, mete l papi, mete l. Ya. Ok? La ou gentan fè fi a swente. Depi talè e konsa voye a pral vini menm. W ap wè w ap wè ou fè sitou gason ki pa gen andirans yo. W ap wè w fè yon ke. Ou fè yon ke epi fi a gentan prèske satisfè, li pa bezwen pou l pip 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 li ankò. Ok? Lè w fin ou fin fè fi a byen, byen, byen swente epi w retire kilòt la ak dan w. Ou retire l avèk yon stil jènjan. Kounye a la mes amours, lè w fin retire kilòt la, kounye a la ou ka kòmanse fè penso pou li. Pou moun ki pa konn sa k penso a, se lè w pran gigit la epi w ap pase sou tèt afè fi a. Ok, w ap fè penso sou li, tout sa w ap eksite l paske l ap di w mete l. Ou menm ou pa mete l paske l ap eksite w, l ap vle manje w. Ok, epi ou pase l nan tèt a tèt nan tèt bagay fi a, apre sa ou fè yon moute, ou fè yon moute epi kounye a la ou ale bò kou l, w ap pase lang ou bò kou l, ok, w ap pase lang ou bò kou l, etan w ap pase bagay la sou tèt bagay fi a, sou tèt afè fi a, nou gentan konnen nou gran timoun. W ap pale nan zòrèy li, cheri èske l dous? Cheri konyen an bon? Ok, glise ti mo fò. Cheri, m santi m ta manje w tankou yon grenn sèl. Ok? W ap glise de seri de pwopo nan zòrèy moun nan. E pa joure moun nan non, jis pawòl ki eksitan. Ok? Apre sa, lè w fin pase l kounya, ou ka kòmanse fè ti bèf pou fi a. Lè w fè ti bèf, mezanmi, m gen pou m fè yon videyo sou sa pou m montre nou kòman pou fè ti bèf pou fanm. Paske anpil gason pa ka fè ti bèf pou fanm. Gen gason k konn fin fè ti bèf pou fanm. Mimi! Ou yon ti Mimi m gen, e nan kamera l vle rete wi. Gen gason k konn fin fè ti bèf pou fanm mezanmi. Fanm nan fè 15 jou a bòbòt li ap fè l mal. Men se enposib! Serye! Lè w ap fè ti bèf se pa nit rale tèt afè fi a pou w ap redi l non! Se yon bagay ki sansib, se yon ògàn ki sansib nan kò w. Se pa pou w ap redi l non! Ok? Ou pase lang ou a. Ou konprann? Ou byen fè ti bèf pou fi a. Ou fè kòmsi se yon piwili, yon bagay dous w ap souse. Sa vle di ou ap pridan pou l pa kraze. Se konsa w sipoze fè ti bèf pou yon fanm. Kounye a lè w fin pase lang ou, ou byen pase lang ou, byen lanbe fi a, ok? Ou konprann, ou ka antre ti lang ou anndan tou a tou, ok? Lè w fin byen lanbe l, byen, byen, byen satisfè fi a, kounye a la, ou ka kòmanse antre nan relasyon a fi a. Ok? Ou ka kòmanse antre nan relasyon a fi a. Mande fi a, cheri, ki pòz m ta renmen fè avan? Ki pòz ou ta vle fè avan? Paske moun nan e moun nan k santi jan l ye. On pwen. Lè w wè de fi ansanm, m ap refè pwen sa pase. Ou wè fi a fyè pou l di, ah sa yon fanm mwen ye, ou wè li fyè, ah fanm nan fè m voye. Sitou sou TikTok, w ap wè anpil fanm di mwen menm se fanm mwen pran paske fanm nan fè m voye. Poukisa w konnen? Se paske fi parèy li a gentan santi ke kisa l ap renmen, l alèz pou l pale a fanm nan, ah cheri m ta renmen w fè m tèl bagay, li santi l alèz. Nou menm gason ayisyen, majorite nan nou, lè yo twò alèz avè nou, nou panse fanm nan e bouzen l bouzen, oh depi w wè sa l fè anpil eksperyans, non! Non! On fi ki ouvè de sèks, on fi ki alèz a patenè l, li di sa l vle, se pa bouzen l bouzen pou sa. Se jis se sa k anndan l lan li fè w santi kijan l vle l. Ok? Li pa bouzen pou sa. Se jis li vle fè w santi men sa k anndan m cheri, men kòman m vle l. Vwala, se sa k fè w wè majorite gason kounye a, prèske tout fanm pran fanm. Paske li ka di moun kote l la, men kijan m vle l. E lè sa a, li pa trete l tankou bouzen. Li trete l tankou yon rèn. Li sèvi avè l, li use li jan l vle l la. Ebyen mesye nou dwe leve sistèm nan. E pa nou tout non, men nou dwe leve sistèm nan pou nou alèz ak nonm nou. Oubyen mesye yo tou pou nou alèz ak madanm nou. Lè kounye a ou kòmanse penetre fi a, ok, ou ka di cheri ki pòz li vle, ou ka ba l back shot, paske pòz sa se yon pòz ki eksitan li ye, ou ka fè yon pòz ou leve pye l anlè, ok, ou mete 2 pye fi a sou kou w, lè sa w jwenn tout bagay la, an menm tan w ap fonksyone a fi a, ou ka pase dwèt ou sou tèt klitoris la dousman, paske nan moman l ap fè sèks la, klitoris li sansib. Sa vle di se douseman an menm tan w ap ba l, sa w ap ba l la, sa w ap ba l back shot menm, back shot menm ou ka pase men w pa anba pwòp manyen klito fi a. Ok, la kounye a fi a vrèman eksite, ou ka ba l yon ti tap, pa gwo tap non. Tap, se fi a k pral di w toujou kòman l vle l. Gen fi k renmen bèl tap, ok, w ap ba l bèl tap, sitou lè l pral vini. Men gen fi tou ki renmen pou w ap ba l bon ti tap, ou ka toufounen dèyè a. Ou konprann, w ap ba l bon ti kout pwen nan dèyè a, ok, ou ka kenbe dèyè kou l, kenbe cheve l. Menm si w wè fi a di w, ah m pa renmen sa, men majorite fi renmen l. Ok, si cheve a e cheve l, ou ka kenbe l. Si e grèf, pa kenbe l, paske li ka fè l mal. Men si se cheve li ye, nan moman ou ba l back shot la, ou ka kenbe cheve a, epi w ap fonksyone a fi a, w ap byen koupe fi a, epi ankò tou, ou ka pase l ti tap, se avèk eksitan. Kounye a la, lè w fin byen tape l, ou byen bay li, apre sa, ou menm gentan konnen ou vini. Epi fi a ankò, w ap wè, depi fi a fin voye, esansyèl, jan w wè l t ap eksite, jan w wè l t ap vini an, jan w wè l t ap, wouy, wouy, li pa konsa ankò. W ap wè l byen poze, li pa konsa ankò. Ok? E lè w byen koupe madanm ou, si w wè l pa dòmi, konnen w pa fè anyen. Si w sot koupe yon fi, ou wè l pa fatige, ou wè l pa dòmi, konnen w pa regle yon mèrd. Met sa nan tèt ou, mesye yo. Ok? Lè w koupe yon fi, li sipoze dòmi kouche nòmalman. Menm si li pa dòmi anpil, men li sipoze fè 10 minit a 15 minit kouche. Paske ou travay. Ok? Si w wè sa pa fèt, konnen ou pa regle yon mèrd. Mes amours, fè bagay se yon package. Jan moun yo di a, ok? Fè bagay se pa tout moun ki konn fè bagay. Ok? Se pa tout moun ki konn fè bagay. Pou fè bagay fò w M pap di sa m ap di a. Men timoun, se pa tout gason ki ka fè bagay. Aprann fè bagay, aprann satisfè madanm nou. Pou lè madanm nou al jwenn yon ti blòdè deyò, pou nou pa di, a, e bouzen li ye. Non, travay li byen. Travay madanm nou byen. Travay madanm nou byen. Paske gen anpil relasyon ou wè ke fi a ap twonpe l oubyen mesye a ap twonpe l, se paske gon bagay yo pa satisfè anndan kay la. Sitou nan sèks. E pou moun k ap pale, moun k ap pale fè bagay yo mal. Mes amours, chak grenn nan nou menm, se bagay paran nou te fè ki fè nou fèt sou tè a. Ok? Fè, lè w wè yon moun ap pale de fè bagay, li pa yon mal. Paske si ke paran w pa t fè bagay, ou pa t ap fèt. Si paran m pa t fè bagay, jounen jodi a m pa t ap la. Ou wè, yon bèl kreyati tankou m. Fè bagay se yon bèl bagay li ye. Wi, timoun an pasan m fèk leve wi. Epi sa pase nan tèt mwen, ou konprann, m te byen dòmi yè swa. Epi sa pase nan tèt mwen, epi m di, ban m fè ti videyo a pou nou, m chita, m di ban m edite l pou nou. Li vrèman bonè, apèn si l 7 è ou 8 è. Epi m di ban m edite ti videyo a pou nou. Gade tit la, pataje videyo m yo. Mwen sou TikTok timoun, Annie 509, mwen sou Instagram, e mwen sou Facebook. Sou tout rezo sosyo yo nèt. Mes amours, se tout sa mwen te pote pou nou. Abone a chanèl la, pataje videyo m yo, like mes amours, like, like, like. E kite yon kòmantè pou di m èske w satisfè. E si w gen yon kesyon anplis ou ta vle poze m sou sijè sa, kite l. Ok, kite l. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. M panse ke m ap pote yon pati 2 pou nou. Si nou renmen videyo a, si nou pataje l, m ap pote yon pati 2 pou nou. Bye bye mes amours. Ciao ciao. Je t'aime.